Ta sanble Ayisyen nan Sendomeng pral rale yon souf. Bonjou, bonswa, tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an, se avèk plèzi nou pote videyo sa pou ou. Nou konnen anpil moun, alò, ki deja gen yon emosyon ki trè wo, sa ka rive moun sa yo, yo toujou souvan la pou yo fè vye kòmantè. Men pou ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, e si w potko abòne, desann anba videyo an, sou lamen dwat w ap wè kote ki make abòne a. Lè sa a, w ap teke dwèt ou sou li, epi w ap tou voye je w sou bò goch la. Lè w soti sou bò dwat la, ou fin abòne, kounye a w ap voye je w sou bò goch la, toujou anba videyo a, w ap wè yon ti pous dwèt ki kanpe. Ou mèt annik teke dwèt ou sou ti pous dwèt la. Lè sa a, w ap ede chanèl la grandi. E nou di mèsi a tout moun tou ki pèmèt chanèl la pase avèk 6000 e kèk abòne. Felisitasyon e yon gwo bwavo pou nou. Wi, nou retounen ankò avèk enfòmasyon an. Alò pa bliye, e anpil reyinyon fèt, nou gen CRS. CRS li menm, e Luis Abinader, pye l te vrèman nan yon sèl grenn soulye, ebyen li te remèt CRS koze afè imigrasyon, renouvle, bay Ayisyen papye, bagay sa yo. Paske nou konnen politik an Repiblik Dominikèn fèt sou Ayisyen. Ebyen, misye te fè apèl ansanm avèk 3 prezidan, ansyen prezidan yo, menm 4, yo 4 la, men l te fè apèl avèk 3. Ebyen, lè nèg yo te chita pale, e nèg yo te wè l te yon ti jan parèt twò klè, yo pa vle pèp la leve kont yo. Paske yo pa t vle pran yon desizyon konsa. Ebyen, sa t vin pase? Nèg yo te eseye lage e dosye a nan men CES. Ebyen, sa t vin pase? Tout reyinyon yo nèt fin fèt. Papye remèt. Ebyen, pa gen wout pa bwa kounye a la, dapre atik 145, gen obligasyon pou yo bay papye. Gen obligasyon pou yo bay etranje yo papye ki sou sòl la. E nèg yo antre nan atik 145 la, men pa bliye, nèg yo gen nenpòt 2 kòb nan men yo pou yo kapab legalize Ayisyen. Men nèg yo boule kòb yo. Epi sa t vin pase, e dènye rezilta a bay, nèg yo pa vini egzakteman avèk kesyon plan an. Men nèg yo pase nan yon lòt sistèm jis pou yo vle. Alò ou konnen, nèg yo toujou gon ti pwoblèm paske yo konnen pa tout pèp ayisyen ki vle Ayisyen yo alèz nan tè a. Ebyen, rezilta a vin bay, bagay la tèlman rive wo kounye a la, ebyen, ta sanble ka vin gen yon gè sivil an Repiblik Dominiken koz pou kesyon papye ayisyen. Paske nou gen gouvènman an ki deja anfas yon ti gwoup ki se Antigua Holding, e gwoup sa yo nou kapab toujou wè l, moun sa yo toujou abiye an nwa, nan lari y ap fè manifestasyon agoch adwat, depi yo tande yo pral bay Ayisyen papye, tout pran lari, epi al fè grimas nan lari a. Ebyen, nou genyen depite yo, senatè yo, pa bliye 2 kò sa yo, se yon kò ki vrèman fò nan yon peyi, ki se gwoup depite epi gwoup senatè yo. Ebyen, mesye sa yo, yo deklare, dapre atik 145 lan, fòk yo fè yon fason kanmenm pou yo bay Ayisyen yo papye. Paske Venezyela yo, yo nan tè a la, yo jwenn papye. Nou gen plizyè lòt nasyon ankò ki nan tè a la, yo jwenn papye. Nèg yo di poukisa Ayisyen li menm ki nan tè a, Ayisyen k ap fè tout travay yo, poukisa Ayisyen yo pa ka jwenn papye? Pandansetan, Ayisyen yo anfas nou. Ayisyen yo se vwazen nou. Poukisa Venezyela yo jwenn papye, men Ayisyen yo pa jwenn? Ebyen, depite senatè yo di, wè pa wè, fòk Ayisyen yo jwenn papye. Ebyen, mezanmi, depi lè sa a, yon gè sivil lanse la. N ap mande Ayisyen yo, fòk nou trè pridan avèk gè sivil sa ki lanse a la. Nou gen yon ti gwoup moun, alò ki bay tèt yo non Antigua Holding. Depi w ap viv Puerto Plata, ou pa ka di atravè rezo sosyo nou pa konn abitye wè ti gwoup sa. Yo toujou pran lari, drapo an men, yo di y ap defann peyi yo. Paske yo pa vle pou yo legalize Ayisyen pou vin gen twòp Ayisyen nan tè a. Ebyen, sa k pase, mezanmi? Lè yo pale nou de gè sivil la, ebyen, se ti gwoup sa a nou toujou wè nan lari an. Alò, ki fè konnen, kèlkeswa kote a yo tande yo pral mete biwo pou yo legalize Ayisyen, yo menm y ap ateri. Se sa k fè n ap mande pèp ayisyen, fòk nou trè pridan lè nou tande yo lanse kanpay pou yo legalize Ayisyen, pou yo bay Ayisyen papye. Ebyen, fòk nou trè pridan pou gwoup sa a ki se gwoup Antigua Holding nan, pou yo pa vin fè masak sou nou. Paske yo deklare, yo di sa p ap pase, nenpòt kote yo ouvri yon biwo, yo menm y ap la. E yon kote, se yon bòn nouvèl, yon lòt kote, se yon nouvèl ki plen piman, ki trè amè. Paske l move anpil. Paske ti gwoup sa a, nou sonje gen yon, yo te lanse yon kanpay, men si se pa t lapolis ki te mete nan espas sa a, m te kwè se sou zòn Babalo, si m pa twonpe m. Ebyen, si se pa t lapolis ki te sou men, ebyen, nèg sa yo t ap fè anpil masak nan espas sa a sou Ayisyen. Se pou rezon sa menm, m ap mande pou nou tout Ayisyen, fòk nou trè veyatif, fòk nou trè pridan nan moman yo pral lanse pou Ayisyen yo, e pou yo legalize Ayisyen yo, nou menm pou nou pa viktim. Wi, nou bezwen legal, nou bezwen papye, men avèk ti gwoup sa a, fòk nou pran pil prekosyon pou nou pa viktim. E se sa k fè m ap mande tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken, e mete paspò nou prè. Si nou potko gen paspò, alò m ap di nou sa lontan, lontan, lontan m ap di nou mete paspò nou prè, mete kat elektoral nou prè. Nou pa janm tande. Ebyen nou rive nan yon faz kounye a la, nenpòt jan sa ye, fòk nou degaje nou pou nou mete paspò nou prè, pou nou mete kat elektoral nou prè, paske ta sanble gen yon ti sant van k ap vantaye anlè a, men nou pa konn kilè l ap desann. Paske sa ki rete nou la, sa ki bloke la toujou, se ti gwoup Antigua Holding nan li menm ki anfas depite, senatè an Repiblik Dominiken pou kesyon papye ayisyen. Paske gwoup senatè depite yo, gen yon jounalis ki t ap poze yo kesyon, yo di konsa, ebyen kòm nou konnen gen yon gwoup ki trè frèlte an Repiblik Dominiken ki se Antigua Holding, kisa n ap fè si yo ta di y ap mete biwo pou legalize Ayisyen, si mesye sa ta ateri pou yo kraze pwogram sa? Ebyen, nèg yo te fè konnen, depi yo ta lanse pwogram legalize ayisyen an, ebyen se ti gwoup sa ta vin kanpe, y ap fè arete tout nèt. E nou konnen gouvènman l gen plis pwisans ke ti grenn pèp sa a. E se sa k fè nou di nou gen yon espwa. Mèsi.